semèn, wi. Ou chita la nan televizyon, w ap pran mwen pou m manje jodi a? Mache vouzan tande! Oh! Ap fè vin anmède moun la, sou kote w soti ap vin moun ap gade tele w ap vin anmède moun la. Ou chita nan kay ou, ou met bouda w nan kwen tankou yon plen kwen, anyen w pap regle, ou e mwen k gaze, mwen k sèle, mwen k alimèt, mwen k bwa pen, kounye a w ap vin anmède moun. Wè deplase w la tande, wè si w pa deplase w, m ap fout ou yon kout chèz. Sa k pase la? Vin anmède moun fout chita la, anyen w pap fè. Nan dechoukay ou bezwen m ale? Anmède moun, ou chita la tankou yon gwo plen kwen, tout bagay e mwen vin anmède moun. Alo? Wi kouz cheri, kòman nou ye? Ah menm si w tande vwa konsa pa enkyete w anfòm wi cheri. Ah ou voye bagay la pou mwen? Konbyen l ye kouz? Ah 300 dola? Sa m ap di tanpri manman. Mèsi kouz cheri. Moun nan konnen moun nan konnen w renmen m hein moun nan konnen m renmen w ou konnen m renmen w m pa ka viv san ou tout sa m fè e pou m ba w manje non ap fè makak mwen kounye a la l fè m rele sou li pou granmesi donk kounye a la mwen m pral oblije mande l padon hein e ou konnen m renmen w anpil tout sa m fè e pou ou hein. Kounye a yo fè kòlè monte m, mwen m ap gade yon ti tele m la, yo fè kòlè monte m. Hein? Baby chérie, met chapo nan tèt ou pou sot deyò a tande, solèy la cho. Epi tou mete mòp la nan bokit la, m pase yon ti twal mwen la, m wè la sal. Depi kilè? Depi kilè ou te konn pase mòp pou mwen konsa? M pa ka pwoteje w? Oh.